Yon gran salitasyon sa avèk tout moun, nou konnen deja depi nou tande vwa sa, se Best Max Prod ki antre lakay ou. Jodi a la nou vin avèk 2 gwo tonton pwen ki trè enpòtan pou ou nan jounal nou. 2 pwen nou pral gen pou nou detaye pou ou nan jounal la, nou gen premye pwen nou jodi a, se konsènan de tout ayisyen kap viv nan peyi Sendomeng gen yon gran espwa nou mèt kòmanse kontan paske gen anpil demach kap fèt la pou jere dosye papye. Se premye pwen n ap genyen pou nou debat pou ou nan jounal la. E dezyèm pwen nou gen pou nou pale sou li la, se konsènan de Leta ayisyen, malgre tout demach yo fè, yo pa janm ka jwenn yon èd okenn peyi pou vin ede yo konbat kont bandi k ap bay pwoblèm nan peyi Dayiti. Alafen yo oblije fè yon lòt kalkil la, yo wè se grès kochon pou kwit kochon an kote yo ap bat la pou yo fè lame Dayiti mete men nan dosye a. Se 2 gwo tonton pwen sa yo nou pral genyen pou nou detaye pou ou nan jounal la la jodi an. N ap di w ret branche, ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl sa, fè sa kounya. Abòne ansanm avèk chanèl la, lè w fini peze ti klòch notifikasyon pou chak videyo nou lage pou ka gon notifikasyon k moute dwat dwat sou telefòn. N ap pran yon kout poz e n ap tounen aprè poz la pou nou detaye 2 gwo tonton pwen sa yo pou ou. N ap vini. Ok mezanmi nou tounen aprè poz la, mèsi ansanm avèk ou menm ki te pasyante, ki pat vire, ki te ret la, ki tap tann rès kontinite jounal la. Jan nou te gentan dil nan kòmansman videyo a, 2 gwo tonton pwen nou gen pou nou debat yo, se konsènan 2 Ayisyen kap viv nan peyi Sendomeng ki gon espwa pou yo la, konsènan 2 dosye papye a la, bagay la vrèman ap mache la a gran pa. E dezyèm pwen an, se konsènan 2 peyi Dayiti ki pa ka jwenn bakòp okenn lòt peyi pou vin edel konbat kont bandi yo. Nou pral detaye premye gwo tonton pwen sa pou ou ki se dosye Ayisyen kap viv nan peyi Sendomeng mezanmi nou konnen son pwen ki trè enpòtan pou frè nou yo kap viv nan peyi Sendomeng kote yap viv avèk strès moun prèske pa ka mache nan lari polis ap ba yo pwoblèm e imigasyon lage nan kò yo. Anben mezanmi nap fè w konnen jou ki te madi ki te 14 mas la te gen yon gran rankont ki te fèt kote gen plizyè senatè ansanm avèk chèf ki reskonsab tout otèl yo te fè yon gran reyinyon ansanm avèk prezidan peyi Sendomeng lan ki se Luis Abinader kote yo tap pale ansanm avè yo sou dosye pou bay Ayisyen papye. Men nan bagay sa li gen yon bagay ki trè enpòtan ladan pou nou soulinye pou ou se konsènan se pa tout Ayisyen yo mande pou ta gen papye a. Paske yo fè konnen gen Ayisyen ki pap regle anyen serye nan peyi a, Ayisyen sa yo pa mande pou yo ta ba yo papye. Men se Ayisyen kap ki nan peyi a, k ap ede peyi a avanse, k ap ede ekonomi peyi a avanse, se jan de Ayisyen sa yo, sitou yo te pale pou Ayisyen k ap travay nan travay konstriksyon yo, jan kankou jan de Ayisyen sa yo, li mèt yon papye kankou pou ta si, pou 6 mwa pou yo ta dwe gen yon papye, bagay sa la aktyèlman la m ap pale ansanm avè nou la, dosye sa sou tab la. Ou menm ki ta renmen rete enfòme de dosye sa, m ap di w, si w potko abòne ansanm avèk chanèl la, Abòne kounya paske sou chanèl sa m pap baw manti wap gen enfo sa nan bon jan ti mamit ou menm menm ki ta ankouraje pou papye sa nenpòt jan mouvman an evolye nap toujou pote yon videyo pou nou diw men kijan sa ye si yap fè papye a nap diw si reyèlman vre sa kanpe tou nap fè w konnen ke l kanpe mezanmi se konsa bagay la ye nou tap byen kontan pou dosye sa ta rive fèt paske konnen kanmenm yo gen ide e yo okouran de travay ke prezidan Joe Biden ap fè. Gwo tonton travay la paske gen anpil ayisyen ki deja ateri nan peyi etazini mezanmi a lèd de pwogram Joe Biden nan e si sa ta mache nan san yo vre mezanmi yo ta wè li enpòtan pou yo bay ayisyen papye li ta bon paske yo fè konnen gen anpil konstriksyon la ki preske kanpe paske pa preske gen ayisyen imigrasyon ap fè lapli le bo tan chak jou nan lari bo tan ayisyen yo pa preske gen ayisyen k pou travay e 90 pousan konstriksyon kap fèt nan peyi sendomeng se ayisyen ki travay ladan yo paske nou deja konnen dominiken an li menm li pa preske fè gwo vye travay sa yo se sèlman ayisyen ki fè travay sa yo mezanmi se konsa dosye a te ye nou gen. Nou gen senatè, nou gen yon senatè la k kanpe tòf la, ki di vrèman vre, li konnen tout moun ki nan yon peyi ta sipoze legal, e travay imigrasyon ap fè a se byen sa, men Ayisyen k ap travay yo mezanmi, pou yo fon fason pou yo wè kijan yo kapab pou yo bay yo yon papye li mèt ta chak 6 mwa, pou yo ka gen posiblite pou yo travay legal nan peyi a. Dezyèm pwen nou genyen mezanmi nou pral pale sou li la pou kounya la, nou pral detaye l pou ou, se konsènan de peyi Dayiti, tout chèk li fè, tout peyi pa reponn li pou vin ede yo konbat dosye banditis nan peyi Dayiti a mezanmi. Bagay la vrèman konplike pandan map pale ansanm avè nou la mezanmi, jan nap gade pou nou wè kounya chèf gang Izo ki debare vizaj li, sa vle di k lage vizaj li, tèlman l moutre l gen pouvwa, li lage vizaj li klè pou tout moun wè. Petèt tou, gen dwa se lè jou lanmò l gen rive tou ki fè l lage vizaj li a tou. Men mezanmi, bagay yo konplike nan la repiblik, de jou an jou gang yo ap pran plis libète, plis pouvwa. Kounya la a, nou gen PM Ariel Henry ki te wè l nesesè pou l te fè yon vizit nan baz lame Dayiti kote yo vin al pale pou yon akò pou lame Dayiti ede polis nasyonal la batay kont bandi sa yo mezanmi k ap simen latwoublay nan peyi a kote moun pa ka mache mezanmi. Moun nan detanzantan ou sòti nan lari lè w antre se di Bondye mèsi paske ou pa konnen kote yon bal mawon ap pati. Peyi a pa, nou pa ka di peyi a gate non mezanmi, men nou ka di peyi a tèlman gate nan sans li kite gate dèyè. M gen enpresyon peyi a rive nan kad lè w konn wè yon bagay gate, se vre sa ka rive yon bagay rete la l gate, men lè l rive nan yon moman aprè l fin gate a kounye a l fè ti bèt, anben se nan sans sa peyi a vin ye tèlman bandi yo ap se yo sèlman sèl kòk chante nan peyi Dayiti mezanmi. Nou wè son bèl inisyativ li ye mezanmi pou lame a la akonpanye ansanm avèk lapolis la pou yo mete yon lapè. Men fòm di nou se aprè tout demach yo wè yo pa jwenn anyen. Nan dènyeman la yo gen peyi lafrans ki di menm yon grenn polisye yo pap ka ba yo pou ede yo kont bandi yo. La yo vin fon lòt demach yo vin fon lòt analiz yo wèl pa gen lechwa. Se grès kochon an k pou kwit kochon an, yo vin oblije la ap wè si yo ta fon akò de lame dayiti pou pran tèritwa la ansanm avèk polis nasyonal la pou wè kijan yo ka mete yon lapè mezanmi. Bagay la vrèman konplike mezanmi, e bandi yo de jou an jou yo pran plis pouvwa, bandi yo anlè, ou gade ou wè la chèf gang izo la kounya k rive nan kad pou l demare vizaj li kounya l pa nan met kagoul ankò l santi l fyè de pouvwa l genyen an, bagay yo grav, bagay yo grav. Se 2 gwo tonton pwen sa yo nou te vin detaye pou ou nan jounal la. Nou vin yon ti videyo pou ou pou nou moutre w kote PM nan te ale rann baz lame a, kòman l te, kòman yo te akeyi l. Nou pral fè w swiv ansanm avè nou. An nou swiv ti videyo sa ansanm avè nou. Aprè n ap vini pou plis detay. An n swiv avè nou. Ofisye, souzofisye, sòlda dè Fòs Zame Dayiti, nou vini jodi an pou nou konstate ke nou pare pou nou mennen batay sa a, batay kont lensekirite a. Nou vin jwenn nou pou nou travay lamen nan lamen a fòs polis yo nan batay kont ensekirite a. Ofisye, souzofisye, sòlda, mwen konnen ke nou pare pou nou sèvi peyi nou an pandan n ap respekte dwa tout moun. Lame ak lapolis kristalize lespwa gwo chanjman nan kesyon sekirite a, ki se premye preyokipasyon pèp ayisyen an jodi a. Listwa pase, listwa resant nous disent que nous avons raison d'y croire. Nous devons compter sur nos propres forces d'abord. Quand nos partenaires et nos amis le pourront, ils nous viendront en support. Nous comptons encore sur eux. La tâche ne sera pas facile. Mais grâce à votre courage, Ok mezanmi, mèsi ansanm avèk ou menm ki tap swiv ansanm avè nou. Nou konnen pa bò isit la nou toujou fè fason nou pote imaj, nou pote son pou ou. Nou toujou la pou nou rete enfòme ou de tout sa kap fè aktyalite patou nan mond lan. Mezanmi mèsi avèk ou menm ki gade video sa de kòmansman jiska lafen. Se la nap mete yon fen nan video a, nap kwaze nan yon lòt video. Tchaw a la pwochèn.